Bonjou mes amours, kòman nou ye? Se zanmi nou Etia Fens. Pa bliye nou kapab swiv mwen sou YouTube, sou Instagram e sou TikTok. Ok, se kòman ou kapab ouvri SAT la pou kont ou. Ou pa bezwen moun ki pou ranpli l pou ou, ou menm ou kapab ranpli l pou kont ou sou telefòn ki nan men w lan oubyen sou laptop. Ok, ou kapab moute sou Google, sit a SAT, w ap klike sou link lan, epi ou kapab antre sou sit la. Ok mes amours, ou pral ranpli sit la byen ranpli. Lè w rive, l ap ouvri yon paj pou ou. W ap pran rejis la sit. Li ka an fransè tou. Kounye a ou kapab pran twazyèm nan ki se enskripsyon, paske se enskri w ap enskri pou w kapab fè papye SAT la. Ok, kounye a w ap ranpli fòmilè, w ap mete kòb ou, non ou, email ou. Lè w fin mete email lan, ou kapab toujou mete email la prè, disponib. Kounye a la, lè ou fin mete tout fòmilè ou fin ranpli avan, kounye a ou pral ranpli sa yo nan vil ou ye, ki zòn ou ye. La se kote yo ba ou randevou, kote pou al depoze a, se lè w nan vil ou ye nan Meksik. Ok mes amours, w ap klike sou youn, epi kounye a la yo kapab voye kòd konfimasyon an pou ou sou email ou, e aprè ou pral rantre kòd sa epi SAT la gentan anrejistre depi genlè. Kounye a men SAT la mes amours, ebyen ou kapab fè l pou kont ou byen rapid, pa neglije fè sa pou kont ou pou kapab travay nan Meksik. Ok guys.